tounen sou mwen. Pou nèg yo wè m ap di sa. Ou menm jan avèk mesye politik yo. Nèg ki te di tèt yo se avoka pèp, kounye a yo bre pèp la. Ekip trèt. Non, kretyen pa ka trèt. Lè kretyen an di w, l avè w, l avè w. Ou pa politisyen. Nèg ki te rele tèt yo avoka pèp, kounye a y ap bwè wiski, y ap bwè tafya sou tèt pèp la pandan pèp la nan mizè. Gon prezidan te met 3 goud sou gaz la, yo fè pèp la pran lari, drese barikad. Men kounye a nan tout gwo otèl Pòtoprens, y ap vale tafya. Sa se trèt li rele, se jida. Ou pa gen dwa legliz, w ap trayi moun. Ou pa gen dwa legliz, ou trèt. Ou se yon moun ki madichonnen. Ou gon lespri jida k anime w. Je suis sérieux, je suis sérieux. Je suis sérieux. Pa kite dyab la fè w distrè. Non, mwen menm pa blagè. Je suis très sérieux. Levanjil la, li fèt de disiplin. Ap mache nan tout vye jèn. Fè vye pastè ayisyen madichonnen yo. Ou wè jan yo brase nou tou. Nan chak jèn n ale yo brase nou. Se bank nèg yo nou ye. Ou wè ekip parese yo ki pa t ka reyisi nan anyen nan vi yo. Yo annik moute 4 mi, yo rich sou do nou. Twòp piyay anndan legliz. Ekip nèg pa gen anyen li te ka fè pou l reyisi nan vi l. Men l reyini ou kolonn enbesil. Ou kolonn gwayil. San nanm. Epi l rich sou do yo. Nan fè vye deklarasyon. An di w, nèg la kanpe l di w l gen 7 kle la. M gen 7 kle, sa vle di m gen 7 kle pou 7 mezon. Epi pandan w ap kouri al pran kle pa w la, l di ey, kle a pa konsa. Premye kle a 10 000 dola. Ou gen lè tande kle a te pou piyay. Ou wè lòt la, lòt la fè revèy li, li di w vin fè sòl a Letènèl. Nèg yo gaspiye lagras. Vin enskri nan sòl. Ou.